Paske m pa konnen. E dam nan mwen te voye pou nou an. Ketou, kòman w ye la cheri? Jodi a li off. Kòman pye a ye? Li off wi, sista. An dam nan off? Sa l ye? Vin a malèt la pou mwen cheri anndan chanm nan. M ap vini. Oh, papa menm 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 jodi a li konnen m ap vini se ou li kite al chèche mwen. Ah, men bon, m pa konnen, li genlè t al regle bagay pou travay li, paske li sòti, li sòti, mwen m byen panse, m byen panse ke li te pral chèche w, e lè a la dènyè minit, m tande mwen menm k ap vin chèche w. Aprè sa, kòman bagay yo ye? Ah pitit, tout bagay trè byen, m achte yon pil bagay pote pou ou, men kounye a w konnen m fatige. Bèl ti bagay pou met sou mwen. Oh, bèl bagay kale kò, m pote pou ou epi pou bay kouzin ou tou bagay sa yo. Men m poko ap bay a bagay malèt la kounye a la, e aprè kite m fè yon ti repoze anvan. Enben ok pitit mwen. Talè nou pral pale wi, genlè fò m fè yon ti benyen paske pakou avyon yo vrèman fatigan. Enben banm kite w pou fè yon ti repoze w men m ap sot deyò a m ap gade m wè sa w te ka jwenn pou m manje. Enben ok cheri. Dakò manmi cheri. Ap rele m, dat mwen vini la, si se pou li m tap dòmi nan èpòt la. Sa pran m. Ketou? Wi. Oh, kot Maya? Menaj Maya rele Maya l al kote l. Ah, ok. Oh, m kwè kabann sa e de etaj li te ye. Sa e bagay pou sèvant, chanm sèvant li te ye. Apa kounya se de ti kabann li ye. Ou t al chanje kabann nan. An w ap fon ti dòmi, enben dòmi non cheri. E ban m di w, e anons sa prèske gen yon mwa nan tèt mwen. Pandan m gen ti tan an la, m pral retire li nan tèt mwen, m pral bay tèt la yon ti van. M ap annik jis fè yo met yon ti tretman nan tèt la pou mwen, epi m ap fè kite cheve a natirèl cheri. Lè Maya vini, di Maya m pa la m rive nan salon an tande. Ok cheri. Maya sa menm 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 menm. Li di m konsa. Li di m li pral fè yon ti bagay pou mwen pou m manje. Epi mennaj li gentan rele l li soti. Maya se yon pwoblèm li ye wi. Bon ou wè ou tande li ap pote m plent pou sèvant lan. Maya e pitit mwen li ye byen. M konn pitit mwen, m konn sa pitit mwen, sa pitit mwen posede wi. Ayayay! M poko menm wè sèvant lan, kòm mwen te gentan pale a sèvant lan nan telefòn te voye l vin la, men m gentan konnen kisa Maya ka fè sèvant lan pase. Li malgre tout sa li di m, li bagay men, m gentan konnen ki moun Maya ye. Maya pa jwe, m konnen sèvant lan ap pran ba Maya vrèman. Bon, e Bebe menm, m wè Bebe t ap rele m mezanmi. Bon m t ap dèyè m nan èpòt la l pa t al dèyè men li konnen Maya bagay. Bon m al rele Bebe. Oh oh cheri. Cheri. Mezanmi. Cheri. Ah, m pa byen avè w cheri. M pa byen avè w non. Cheri. Ou mwen fè prèske yon mwa deyò cheri. Cheri se pa fòt mwen non. Ou kite m antre ah. Ou konnen machin Maya. Non. Non cheri. Oh. Se pandan ou wè m rele w. Oh, mwen wè w rele m pa pran apèl la. Paske ou kite m, ou lage m nan èpòt la, ou konnen machin Maya an pàn. Ou menm ki gen machin nan pou al dèyè m ou pa al chèche m. Se Uber m oblije pran a Maya wi. Ban m di w, se pandan m nan wout la, mwen gen yon zanmi m ki fè, ki gen pitit li fè aksidan. Se sèl, se sèl pitit zanmi w lan pi enpòtan ke mwen cheri pou mwen deyò. M pa t konn si w t ap parèt kounya, m pa t konn si w t ap pran vòl. Vòl ou t ap pran, m pa t konn si nan lè sa w t ap gentan rive cheri. Bon m rele w pou m konn si w rive nan èpòt la pou m te vin chèche w. Sa w fè? Kòman w fè rive la menm? Di mwen cheri. Uber mwen pran avèk Maya. Cheri, sa p ap fèt ankò cheri, sa p ap fèt ankò cheri. Machin Maya an pàn, m oblije se Uber nou pran. Vin mete nou devan baryè a la. Ayayay, ou konnen cheri, m pa t ka kite ou konprann zanmi an nan sitiyasyon an, m pa t ka kite l konsa, fò m ta al ede l. Ah cheri. Ou konprann? E aprè sa, kòman bagay yo ye nan kay la la? Cheri, gen pawòl pa gen bouch. N ap gentan pale cheri, n ap gentan pale. E travay la, kòman w ye menm a travay la? La, n ap fòse, n ap redi di cheri, n ap redi di. M te sonje w anpil wi. Ni mwen menm tou wi cheri, bon mwen menm, m fache anpil m di mesye, bon pou bebe konnen m ap vini m fon mwa deyò, li pa vin al chèche m. E pa fòt mwen bebe, e pa fòt mwen, ou konprann, e pa fòt mwen, m pale w, m pale w sa k koz. M pa t al chèche w. E kounya, kounya la. Sa w fè menm? Sa w fè? Kot medam yo? Kot Maya? Kote. Ketou nan chanm nan la, l ap fè yon ti dòmi. Maya li menm, mwen t al fè yon ti benyen. M chanje rad sou mwen, li di m li pral fè yon bagay pou mwen pou m manje. Sèvant lan, bon, sèvant lan pa la, be. Sèvant lan pa la, Maya di l ap fè yon ti bagay pou mwen pou m manje. Lè m tande mennaj Maya rele Maya, bon men bagay. E kounya m p ap nan fè manje non, nan salon m prale. Maya menm, m gen pwoblèm avèk Maya sa. Maya, m gen pwoblèm avèk Maya nan kèk. Maya pa janm pa deyò, pa sòti. Mande w sa l ap regle, ou pa konnen. Mennaj rele l. Kòmsi manje, mennaj la pi enpòtan ke pou l fè manje a pou ou? Nou di n ap bagay tou, menm jan w di ou gen pwoblèm avè l. Maya tou pote m plent pou sèvant lan, men kounya la m fèk parèt nou p ap drese zen sèvant lan kounya la. Cheri, m gen anpil, anpil, anpil bagay pou m di. Li di bebe, men ou pral mennen m nan salon an paske mwen fè kout peny sa fè yon mwa nan tèt mwen bagay alonj sa. Cheri, m tèlman anvi, m te tèlman anvi wè w, demen lè m fatige vrèman, men fòk m al mennen w nan salon cheri. Enben cheri, fò w mennen m nan salon an wi. M konnen w renmen bote w bebe. Oh, ou konn sa cheri. M konn sa cheri. Ou konn sa. Paske mwen menm, si w pa mennen m, mwen menm, m deja pa byen ansanm avè w, pa t ap chèche m nan èpòt la. Non, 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 nou p ap gen kont, m pral mennen w. Enben ok bebe. M p ap kite pwoblèm sa rive m papa. Dakò. Ketou, m ap vini wi, m soti ansanm avèk tonton w. M ale nan salon an. Ok cheri. Dakò. Oh, gad yon baryè di mesye. Madmwazèl. Oh, madmwazèl la va la, l kite pòt li ouvè. Bonè wi. Oh, madmwazèl la ap dòmi. Ah, m rive pou nou. Lòt la poko leve nan kabann. Sa fè w bezwen sèvant lan? Yon ti kout silvouplè. M dòmi an la, m pwofite wi. M pwofite. Ok cheri. Al fè mwen la. Oh madam. Bonjou, kòman w ye? Apa nou la? Mezanmi eskize m wi, m pat konnen si te la non, ou gentan vini? M vini wi Lovely. M pat la, m t ale nan konje. Non Lovely. Oh mèsi madam. Mèsi wi. Wi eyy Maya, Maya di m ou te fon soti, ou t al wè moun ou yo. Wi, m te di l konsa m pral bon bonjou. Kounya la, jou a rive, m ta wè kòman sa ye lakay la. Ok, ok. Kòman w boule nan kay la la avèk Maya ak Etou mesye a? Ah, timoun y ap ban m pwoblèm. Y ap ban m pwoblèm, yo vle nan kont ansanm avè m e travay m vin travay. M fè tout travay mwen trè byen. Pa gen anyen m fè madam ki bon pou yo. Pa gen anyen m fè ki bon pou yo non. Bon Maya, Maya di m ou pa respekte l nan kay la, li di m w ap derespekte l, bagay sa yo. Mwen menm madam, depi lè m vini an, madmwazèl Maya banm ap banm pwoblèm wi. Sanble l pa renmen pou m travay nan kay la. Li di m ou se yon limena m voye vin travay nan kay la, se pa yon moun ki bezwen travay, bagay. Maya ap esplike m yon pati bagay. Malgre m konnen Maya pitit, ou konnen se premye pitit avèk se sèl li menm mwen avèk mesye a genyen. Ou wè sa m di w, li yon ti jan dodote. Ki vle di Maya se yon moun pwoblèm Maya ye. M konnen li gen ti pwoblèm paske m dodote Maya. Men, gen kèk bagay l ap esplike m, ki vle di, kounya la, m poko ka di w anyen non, m ap tann li vini, kòm li al wè mennaj li, li tou dòmi, depi yè. Depi yè Lovely pitit, mwen vini, pitit sa di m li pral fè yon ti manje mwen. Bon, Ketou di m li leve l al wè mennaj li. M al nan salon, m tounen, anojou la, men ou gentan vini, Maya pa janm vini. Kòm e travay m vin travay, m pa antre nan afè moun non madam. Oh non, si w konn kèk bagay de Maya, ou ka pale wi, ou ka pale cheri. Mwen menm madam, humm, li ka fè w revoke m si m pale wi. Non, non, pa gen bagay sa. Paske zanmi m, ou wè se yon zanmi m ki te ban mwen w, zanmi m nan di m ou se yon moun de konfyans. E sa k fè w wè m pa la, m voye w vin travay nan kay la. Ou mèt pale wi. Eskize m wi madam, pafwa lè papa Maya sòti lòt demwazèl la ki vin la m te blese a, li konn ap dòmi anndan la. Maya konn ap antre la ansanm avèk gason wi, eskize m wi. E pa bagay pou m ta di w non. Sa Maya fè? E pa yon sèl non je, plizyè je wi. Se sa k fè li, e sa k fè li ap ban m pawòl sou li ap bagay, li vle se li menm ak Ketou pou m kite nan kay la, lè papa l pa. M ap tann Maya vini, m pa fè move san an pou li non, non cheri ou mèt, non, non Lovely cheri ou mèt poze w cheri, m p ap kite l konnen se ou menm ki di m, ou wè sa m di w, ou mèt poze w.